guys, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl la. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Guys, m ap di yon gran mèsi ansanm avèk nou tout ki abòne avèk chanèl la e nou tout ki gen pou vin abòne avèk chanèl la. Mwen gen yon gran lanmou nan kè m pou nou. E ou menm ti cheri, ti doudou, ti kòkòt mwen la k ap gade m nan la ki poko abòne avèk chanèl la, kisa w ap tann? Abòne avèk ti chanèl la cheri doudou m nan, ok? Ok guys, kòm nou kapab wè nan tit la, videyo jodi a se kòm m pral esplike nou kòman ke mwen menm mwen pèdi 20 liv nan mwens ke on mwa, san m pa ale nan gym, san m pa fè yon bon dayèt, san m pa manje healthy, m just ap, m just kase m pèdi pwa. Ok guys, pou m pa bliye, konnen m gon mòd depi m ap pale m konn ap bliye, ok, m konn ap bliye. So, m ekri nan telefòn nan, m pral di nou tout sa ke mwen te fè pou ke m te pèdi 20 liv, ok? M te peze 180, lòt jou m al tcheke, guys, m wè m peze 160, oh my God. Tout moun te gentan ap di m, m kase bagay sa yo, men, m potko fin kwè, m te vle al tcheke avan, ok? So guys, m pral di nou tout sa ke mwen te itilize pou ke mwen te pèdi 20 liv nan mwens ke on mwa, ok? Ok. Premye bagay mwen menm mwen te fè, se ke m te bwè anpil dlo, epi m te bwè dlo cho, m pa te bwè dlo glase. M pa konn depi kilè mwen mete yon bagay glase nan bouch mwen. M bwè anpil, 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 anpil dlo cho, ok? Dezyèm bagay ke mwen te fè, nan dlo cho sa m ap bwè a, m gon kòp, tankou yon bagay, yon gode m mete dlo, m bwè detanzantan, m bwè dlo ladan l, m mete 2 bouchon apple cider vinegar, ok? M ap mete foto a nan bò la oubyen nan bò sa, m pa konn kote l ap tonbe. M ap mete la pou ou kapab wè kisa m ap pale de a. M mete 2 bouchon nan dlo a, epi m bwè l, ok? Pou tout jounen an, sèl dlo sa m ap bwè. Epi i fè w pipi anpil, guys. Se pandan w ap pipi a, se lè sa ke w ap pèdi pwa yo, ok? Grès yo ki nan vant. Epi mwen menm, m kase, m plis kase nan vant mwen, ansanm avèk nan kwis mwen, paske kwis mwen te vrèman gwo, se la yo mwen kase plis, ok? Ok, guys. Sa m fè ankò, m pa manje ta, ok? Depi l 8 è, m fin manje. Si m ta grangou nan 8 è, nan 9 è, m bwè yon ti te, ok? Nenpòt ti te, ou ka pran yon ti te ou bwè. Lè w fè te yo tou, pa mete sik, paske sik gon bagay gen fat ladan l. So, si w gen siwo myèl, mete siwo myèl, oubyen mete yon ti sitwon jòn ladan l epi bwè l konsa. Ok, guys? Sa m fè ankò, se ke mwen diminye nan kòman ke mwen konn ap manje. Lontan, si m te konn ap manje 3 bòl, 4 bòl, 5 bòl manje pou yon jounen, m diminye l nan, si m te konn ap manje 3, m diminye l nan 2. Si m te konn ap manje 4, m diminye l nan 3. So, m diminye kòman m ap manje epi mwen pa manje ta. Ok? Epi ankò, guys, kisa ke mwen fè ankò? Sa ke mwen fè ankò, m al kouri. Ok. Sa depan de ki kote w rete. Li pa vrèman nesesè. Mwen menm mwen fè l, se paske mwen gen kote a epi kote m ye a, m gen kote pou m al kouri, se sa k fè ke mwen fè l. Ou ka leve le maten, ou fè yon 30 minit kouri, i bon. Oubyen si w pa ka kouri tou, ou fè jumping jacks, ok? So, pa bliye tou, guys, fè ti abdomino, paske mwen, mwen fè l tou, i ede m ansanm avèk vant mwen, epi fè ti squat si w ap build dada. So, yes, sa se konsa, timoun, m pa fè anyen, mwen te vrèman sipriz, paske on lè, m sonje, lè m te vin, m pa t on moun ki te gwo. M te vin pran pwa, lè ke m te vin pran pwa, m te bezwen kase, epi m te kòmanse fè spò. Chak maten, m fè spò, m redi, m redi, m travay di, guys. M fè bon spò. M pa t janm te konn wè rezilta. Rezon, sa m vin reyalize ke rezon ki fè ke m pa t konn wè rezilta, se paske m pa t chanje kòman mwen te konn manje. So, kounye a, m chanje kòman m ap manje, m wè rezilta byen vit. Epi lontan, m te konn travay pi di ke kounye a. Kounye a, m pa menm travay di menm, epi m wè rezilta vit. Se paske mwen chanje kòman mwen konn ap manje. M konnen, guys, li vrèman difisil pou chanje kòman w ap manje, epi pou starve tèt ou, but fòk ou fè l. Si w bezwen kò w bèl, si w bezwen anfòm, so fò travay pou sa. So guys, mwen m ap travay toujou paske goals mwen se pou m rive nan 150, so m toujou nan travay. Ok, guys. So, m kwè se 3 bagay sèlman m fè, wi, ki fè m pèdi 3 liv la la. M bwè dlo cho, m pa bwè bagay glase, epi m mete apple cider vinegar nan dlo a, epi m fè ti egzèsis le maten, epi that's it. Sa sèlman, wi. So, guys, rezon ki fè ke mwen pote ti videyo sa pou nou plis, se paske m wè rezilta, e m ap kite yon foto la pou nou before ansanm avè after, kòman m te ye avan e kòman m vin ye kounye a. Se sa fè ke m vin avè videyo sa. Epi tou, se paske m gon bagay, on remak ke mwen fè, se ke lontan m te konn ap fè egzèsis travay di, paske m konnen gen anpil nan nou la ki konn k ap travay di, epi nou pa janm wè rezilta, se paske nou gon bagay nou manke. Manje a vrèman enpòtan, ok? Manje a vrèman enpòtan. So guys, yeah. Sorry si nou wè m ap gade pa anba, se just ke m ap gade si m di tout bagay paske m te ekri yo pou ke mwen pa t bliye pou m te ba nou tout enfòmasyon. Ok. So guys, m gen pou m tounen ankò pou m vin ba nou yon update si ke mwen te reyalize pou m pèdi lòt 10 liv la. Gen anpil moun k ap di m ke mwen bon, piga m pèdi plis toujou, men mwen vle pèdi toujou paske bout machwè m toujou près. Bout machwè m toujou près. On lòt bagay pou nou fè ankò se challenge tèt nou ansanm avèk dlo, ok? Dlo vrèman, vrèman, vrèman bon timoun. Dlo cho. Dlo glase pa bon. Paske dlo glase a, lè w bwè l, li pa dijere. But dlo cho a, depi w fin bwè l, ou kòmanse pipi. Ou kòmanse pipi. So, challenge tèt nou, on gen pe ti galon dlo, m pa konnen si w ap jwenn yon pe ti galon dlo, yo pran 5, 5 ti galon piti yo. Yo pran 5 ti galon yo. Ou ka pran yon ti galon dlo konsa, ou bwè l pou jounen an, ok? Ou bwè l tou cho. Chak kou swaf, ou kage l nan bouch ou. Chak kou swaf, ou kage l nan bouch ou. No juice. Pa bwè ji. Yeah, no juice. No soda. Pa bwè soda tou. Mwen, m pa bwè bagay sa yo timoun. Mwen menm, m panse l t ap vrèman difisil pou m te reyalize l. Menm lè m wè ke m reyalize l timoun, m wè l vrèman fasil. Epi tou, m pa pran on mwa. Mwen, m kwè m te kòmanse nan konbyen menm? Nan finisman mwa oktòb. M pa pran on mwa epi m wè rezilta. Epi m pa menm ale nan gym, m pa menm tankou gen private moun k ap moutre m kisa m fè or anything like that. M sèlman wè rezilta. So, konnen sa m di yo, yo ka ede w, oubyen yo ka ede yon lòt, oubyen yo ka ede yon lòt moun, yo ka ede nenpòt moun. Mwen menm, m te pèdi 20 liv nan mwens ke on mwa ansanm avèk sa yo m te fè a. Ou menm, ou kapab fè l, ou pèdi plis ke 20 liv. Konsa tou, ou, on lòt moun fè l, li pèdi mwens, konsa tou li pa pèdi. Men guys, pa dekouraje, toujou rete konsistan paske pa gen anyen ou pa ka fè nan lavi a, ok? Tout bagay nan lavi a, depi l nan mond lan, epi ou menm w ap viv nan mond lan, ou ka fè l, ou ka reyalize l depi w mete tèt ou nan sa, depi w di yes, m vle akonpli sa. Ane sa a se pou m peze 150, ane sa a se pou m peze 130, ane sa a se pou m peze 190. W ap fè l, paske ou mete tèt ou ladan l e ke ou vle fè l. So, yes, mes amours, se te ti videyo sa m te pote pou nou. Epi tou, guys, si w gen kesyon oubyen yon bagay ou vle mande oubyen yon bagay ou vle m pa konnen, nenpòt bagay, si w ta gen yon enfòmasyon ou vle mande m, pa bliye ekri m sou Instagram, non m se Stelena Fleur, epi, yeah, m ap pale ansanm avè w, m ka di w tout sa pou fè si w bezwen enfòmasyon. So, yeah, guys. Epi tou, guys, pa bliye al follow m sou TikTok. Sou TikTok. Al follow m sou TikTok, guys. Non an se Beverly Duverge. Menm jan nou wè a, menm nan YouTube la, se li m te sou TikTok. Al follow m pou nou pran plezi, paske gen pafwa m pa poste sou YouTube, men sou TikTok la, se pou m al brase, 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 brase. So, yes, mes amours. M ale timoun. M ap pote update pou nou kòman m ye, paske m kòmanse challenge tèt mwen ankò la pou mwa desanm nan. Se pou m peze 150, ok? Lòt fwa lè m ap tounen, m swete ke m gen yon bagay pou m peze devan nou pou m fè nou wè ke konbyen mwen peze, e m ap fè foto tou pou nou kapab wè diferans lan. So guys, m ale. Bye guys. M ale, n a wè nan yon lòt videyo. M renmen nou, m gen yon gran lanmou nan kè m pou nou. Bizou. Ti cheri, pou nou gade videyo la, pa bliye like videyo a mwen, tande. Like li, ok? Ou pa ka chita w ap gade videyo epi w pa like videyo a, ki bagay sa? Ou fè m fache. M konnen w ap like videyo a, mon amour. So, mèsi. Pa bliye kite yon ti kòmantè. Abòne avèk chanèl la. Share videyo a pou mwen. E, yeah. So, bye!